Bon, m ap travay, m ap travay, m kòmanse antre nan laj. Bon, m gen de fanm m renmen toulede. M renmen toulede men m pa konn si yo toulede renmen m. M pral fè yon bagay, m pral fè yon bagay m gade kiyès nan fanm yo ki pi renmen m. Sa k pi renmen m nan, se avè l m ap marye. Rachel! Nadine! Leve gade kiyès ki nan pòt la. Se ti dam ki toujou vin anmède w lakay la wi. Enben oke, fè l antre pou mwen silvouplè. Antre. Monchè, kòman w ye? Mwen anfòm wi, chita la. Mwen te anvi wè w anpil wi. Sa k pase menm, kòman w ye? A? Cheri eskize. Rachel konbyen fwa m diw depi moun depi vin kote m ou pa dwe chita bò kote m pou wap tande sa moun ap di. Sa e timoun oran ye wi. Ay cheri nou la konsa nou la konsa. Move lavi. Sak pase m konnen w pat konn rele m nan lè sa yo sak pase m wè w rele m bonè jodi an la. M t al lopital, m te gon dyare ansanm avè m, doktè a di m, doktè a di m, doktè a di m, doktè a di m. Pale! Doktè a fè egzamen pou mwen, doktè a di m m gen sida. Oh, ou gen sida? Wi cheri m gen sida. Sida cheri, kòman ou fè gen sida? Ou konnen gason depi yo wè yon bèl fi, yo toujou vle fè yon kou nan li. Se sa k mete m la jodi a. E kòman w santi w kounye a? Doktè a te ban m medikaman, li di pou m bwè yo, li di m ka viv lontan. Kisa w panse fè? Mwen panse touye tèt mwen. Oh, tiye tèt? Kòman w fè ta tiye tèt ou an? Ou pa ka tiye tèt ou pou sida paske gen anpil moun k ap viv avèk jèm sida lakay yo. E yo pran medikaman an, yo koute konsèy medsen yo. Donk m kwè medikaman yo se gratwi, se chak mwa w ap jwenn medikaman sa yo. Donk, il suffit ke ou koute konsèy medsen ou, ou aplike tout sa yo di yo. Konsa w ap kapab reyalize tout sa w gen pou reyalize nan lavi. Bon cheri m di w mèsi anpil paske ou wè m bon, ou pote bon konsèy pou mwen. Men, ou pa bezwen akonpanye m paske ou konnen bout ayisyen, depi yo konnen yon moun fè sida, depi yo wè l ap mache avèk yon fi, yo tou sal non fi a nan lari, yo di l gen sida. Mwen prale, lè m soti lopital la, m va fè w konnen. Men m ap toujou avè w wi, m pa bay tèt ou pwoblèm, pa panse w gen sida pou m ap kite w, bagay sa yo. M ap toujou ansanm avè w, m ap toujou ede w nan nenpòt sitiyasyon. Epi lè w prè wa rele m. Enben ok, mèsi anpil cheri. Dakò cheri. Ok, mèsi. Dakò. Bye bye. Bye cheri. Lòt ti dam nan ki toujou vin anmède w lakay la. Enben ok, fè l antre pou mwen silvouplè. Antre. Bon cheri, bonswa cheri. Cheri, kòman w ye? Mwen anfòm, ou menm? Mwen byen wi. Kòman w pase nwit ou? Ah, trè byen, nou la konsa. Kòman w santi w? Ah. M di w sa, chak jou m ap pale yon sèl bagay. Ou pa tande kot tout timoun tande? Yo pa depi moun vin, depi moun vin, cheri se konsa misye ye menm. Depi yon moun vin kote m, l ap pale ansanm avè m, leve la. Epi rad sa yo la pou dat ou vin ou pa retire yo sou ou. Ou pa konnen kounya m avan sot nan lari a. Men fò w retire rad yo sou ou pou met lòt rad sou ou, e pa pou ap manman kache rad sa yo. Wi cheri, sa w regle menm? Anfòm wi, bon m pa tande w. Ah, nou la. Ok. Mwen la, ou konnen. M te gen dyare avè m san rete. Men kisa k pase w? Kisa gen pou ba ou? M pa konnen, m t al lopital. M te al lopital, men m rive. Lè m rive lopital la, doktè a te fè egzamen pou mwen. Ok. Li te di m, doktè a te di m, doktè a te di konsa. Poukisa w ap pran tan konsa cheri? Ou pa bezwen pran tan, se pa ou w ap di m. Ou di m li. Doktè a te di m m gen sida. Kisa? Kisa w di m doktè a di w? M gen sida. Kòman w gen sida? Kòman w fè genyen l? Bon, m konn cheri, depi yon nèg wè bèl fanm nan lari, ou pa ka twò. Ou mwen regrèt sa pou ou. Paske mwen nan relasyon mwen menm avè w, m te toujou pwoteje tèt mwen. Mwen regrèt sa pou ou, vakabon. M te gentan wè sa pou ou. M te gentan wè w t ap gen sida. M ale, babay. Ret ak sida w la. Cheri, konsa w aji avè m? Babay! M konn sa m ap fè. Men mwen wi, mwen w ap rele mwen ban m plizyè apèl, m pa konn kisa pou fè m. Sida w la w bezwen ban mwen? Ebyen cheri vini non, on bagay m bezwen pale ansanm. Non m pap chita non. Sa w ap di m nan m pa konn koute m non. Ou mèt vini cheri, w a wè tout tèt nan pale anpil mèt vini. M alèz kote m ye a wi. Sa se yon bagay m bezwen vin chita la pou m di w sa m ap di w. M ap tann ou wi. Ou konnen pawòl la potko kwè m kisa w te vle m di la. Bonswa. Bonswa cheri, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen byen wi. Mwen akonpanye? Ah wi, akonpanye avèk. Dakò. Ok. Dachou, ou konnen sa k fè m rele w jodi a la? M te di m gen sida, pa vre? Wi. Men, m te gen de fi. M te gen ou menm avèk Lori. M te di m ap gade m bezwen yon moun pou m marye. M te di w m gen sida, m pa t gen sida vre. Kisa? Se m te ka jwenn kiyès fanm ki t ap ede m. E w pa t gen sida pou kisa w te di m sa? Petèt m te ka di w, m te ka fè vi m. Men, ou te rejte m, ou te joure m, ou te imilye m. Men kounye a, se Lori ki kay fiti madanm ak mwen. E mwen menm? Ou menm, m toujou renmen w paske ou te gentan imilye m. Non, m pa t renmen w, se te gen sida. Se yon obligasyon pou m te toujou ap fè lè sou pa gen kounye a m ap pran sa. Non cheri, m deja gen moun pa m nan deja. Kòman sa? Si pa gen, m pa Non cheri, m gen moun pa m nan. Cheri, cheri pa fè sa. Non cheri, vini bebe, pa fè sa. M pran kay la, ou mèt pran kay la. Oh mon Dieu.